Hello tout bèl fanatik Mia yo, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi a se pou yon fanatik ki te poze m kesyon sa ki di m, èske gen farin gato oubyen nenpòt farin? Mwen pral reponn nou. Avan ke mwen reponn nou, mwen di nou mèsi pou videyo gato sa ke mwen te poste, kote ke mwen arive fè 232 abòne ladan l, e anplis tou mwen fè 282 è ladan, mwen fè omwen 2800 views ladan. So, mwen di nou anpil mèsi. E sa ki fè m plis kontan ankò, se paske lè mwen al gade analiz mwen yo, lè mwen fè analiz mwen, wè nan 3 dènye mwa yo, sèlman Ayiti ban mwen 50% views nan videyo sa a. Se mwen santi m kontan e fyè de nou, kòman e fason ke nou ede m ak chanèl lan. Mwen ap reponn ou zanmi, jan ke mwen te pwomèt ou a, mwen ap vin avèk yon videyo pou ou. Videyo jodi an, jan ke mwen sot di nou la, mwen vin pataje enfòmasyon ki kalite de farin ou kapab fè gato. An prensip, vrèman bon farin ke yo itilize pou fè gato, se farin Frans. Pe enpòt lòt farin, tout jan ke ou kapab wè gato a, se farin Frans ke yo itilize pou yo fè gato. Jan ke nou ap gade la, mwen vini avèk plizyè tip de farin pou nou. E farin sa li menm, se yon farin gato, men li se yon farin ki fèt avèk kokoye. Sa vle di ke baz li, li fèt avèk farin Frans, se yon farin ki tou prepare. Paske lè w ap fè gato, gen gato kokoye, gen gato sitwon, gen gato oranj, gen gato banana, gen gato fwi ranvèse, gen tout sòt de gato. Alò, farin sa yo, baz yo, yo toujou prepare avèk farin Frans, men yo ajoute lòt engredyan ke yo ap bay gato a non. Jan ke nou ap gade la, sa se yon mak li ye, ok? Mwen vini avèk 2 pou nou. Youn se yon banana epi lòt lan se yon kokoye. Nan mak sa, mwen vini ansanm avè l pou nou. Pou nou prepare l, n ap sèlman bezwen lèt epi nou ap bezwen lwil avèk ze. Se konsa ke nou kapab prepare li. N ap wè tout bagay. Apre sa, farin nan deja, li gen tout bagay, poud de levasyon, li gen tout bagay ladan. Sa se yon lòt mak, ok? Nou kapab wè mak yo pa rapò de logo ki nan boul yo, ok? Nan sèk lan ki antoure an. Sa li menm, nou ap jwenn chokola ladan, jan ke nou wè a. Nou ap jwenn oranj, n ap jwenn banana, n ap jwenn sitwon, n ap jwenn kokoye, n ap jwenn tout tip de kòman, engredyan yo ladan an. Paske lè w wè yo konsa, yo tou prepare an. Sa vle di yo tou gen tout bagay jan m sot di nou an, poud de levasyon. Yo tou gen sèl, yo tou gen sik, yo gen tout bagay. Sof ke sa pou prepare l, w ap wè, w ap bezwen omwen 3 grenn ze, w ap bezwen dlo epi w ap bezwen lwil. Ou kapab poze Mia, èske lè w fè gato, poze m kesyon sa, lè ou fè gato avèk dlo epi lwil, èske li nòmal, li gen bon gou? Wi, lè w fè gato avèk dlo, okontrè, li plis dire pase lè w fè l avèk lèt lan. Lè ou fè l a lwil osi, lwil la, li ba li plis rezistans e li rann li plis eponj. Ok, sa li menm se yon lòt mak n ap wè nan sèk lan. Mwen, m pa pale anglè byen. Timoun, se de twa mo anglè m konnen. Se sa k fè m pa al pwononse mak pou nou, ok? Men mwen di nou ki kote li ye, ou menm ki pale anglè, w ap tou wè mak yo. Sa li menm, nou ap gade la, se yon vanil li ye, ok? N ap jwenn tout sa ke mwen sot di nou yo ladan, nan mak sa. Ok, sof ke lè ke ou bezwen konnen ki mak ki pi bon, ou oblije eseye plizyè pou konnen sa ki gen plis rezistans e ki valè tan ke li kapab dire, tout sa yo. Sa li menm toujou se avèk ze, lòt lan t ap prepare l avèk 3 ze, sa w ap prepare li avèk 4. Li gen, ou ka fè omwen 24 cupcake ansanm avè li. Alò, ti bagay yo konn fè gato, mwen pa konn non yo vrèman an kreyòl, ok? Men, mwen di nou jan ke mwen konnen nan, e nou ap jwenn li sou chanèl mwen an tou. Sèlman ti farin sa l ka ba ou 24 cupcake. Men w ap bezwen omwen. 3, 4, 5 pake sa yo pou fè yon gato nòmal. Jan ke mwen ap montre nou la, sa se yon lòt mak ke li ye. Jan n ap gade la, sa li menm se yon frèz. Sa nou rele lakay nou frèz lan, se sa ke li ye, n ap wè li gen yon koulè woz. Nan menm mak sa tou, nou ap wè mwen vini avèk yon chokola, e anplis tou, n ap wè mwen vini avèk 2 blanch ki pa lòt bò a, se toujou menm mak lan. Gen youn se yon vanil li ye, apre sa lòt lan se yon farin nòmal ki gen bannann, tout bagay ladan l. Ok, ebyen, se jan ke mwen di nou an. Ou menm si w ap fè gato, li pa fòseman farin frans, ou kapab fè, gen gato mayi, ou kapab fè li ansanm avèk farin mayi ki fen an. Tout sa yo se gato. Alò, farin frans, nou itilize li pou nou fè yon gato maryaj, li se farin prensipal lan pou nou fè tout gato ke nou ap fè. Si se pa yon gato farin mayi ki gen rapò avèk mayi oubyen yon lòt non tankou ble, gen moun mwen wè ki fè gato ansanm avèk yon farin prèske menm jan avèk farin avwàn, alò mwen pa konn non l. Men se jan ke mwen di nou an. Kanmenm se gato li ye, chak gen non yo. Chak gen non yo, ok? Ebyen mes amours, se videyo sa ke mwen vini ansanm avè l espesyalman pou zanmi sa ki te fè kòmantè lan. Sa se farin frans ke mwen itilize lè mwen ap fè gato, san ke se pa lòt farin sa yo mwen achte. M ap ba nou yon ti videyo tou piti pou nou kapab wè kòman farin yo ye nan makèt lan. Lè w ale, ou kapab achte mak ke ou vle. Sof ke pou ou menm k ap fè gato, souvan pou moun ki fè gato yo, w ap wè yo toujou itilize mak yo pou yo wè ki mak ki plis gen rezistans. Li te mèt nan krèm yo, tout sa yo. Li enpòtan anpil. Mes amours, se konsa videyo mwen an fini, jan ke nou ap gade la. Tout sa yo se farin. Mwen renmen nou anpil. Pataje, pa ezite kite yon kòmantè, like, di m kisa w panse, e anplis tou sa ke ou bezwen, enfòmasyon ou bezwen, ou ka toujou poze Mia kesyon, e Mia ap reponn ou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou moun Ayiti yo, ke mwen pa t menm espere sa, men mwen jwenn èd nou nan 3 dènye mwa sa yo. Se nou menm ki arive fè m jwenn 1000 abòne e kontinye fè m jwenn lòt abòne toujou. Anpil kòmantè, espesyalman pou ti videyo sa, ke mwen jwenn anpil moun ki gade l nan dènye moman sa yo la, mwen fè omwen 2500 views ladan. Mèsi, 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 mèsi anpil. Bizou, I like you. Mwah.